Konbyen lajan sa koute w pou fè yon pyès kay an Ayiti an 2026? Nan mwa janvye 2026 ki sot pase a la, mwen te gen valiz mwen nan men m, paspò m tou prè, ansanm avèk 7000 dola ameriken kach nan men m pou m te kite peyi an menm jan ansanm avèk anpil lòt jèn. Men nan dènye moman, mwen di non, m ap rann tèt mwen yon dènye sèvis, m ap envesti kòb sa nan peyi m pito pou m fè yon ti biznis. Jodi a, gade rezilta a, mwen pran 7000 dola sa, mwen kòmanse bati pyès kay sa nou wè dèyè m nan. Nan videyo sa, mwen pral ba nou tout detay de pri materyo yo, konbyen kòb sa koute m. Konsa, nou menm ki nan dyaspora a, na va gen yon ide de kijan pri bagay yo ye an Ayiti. Si w se jan de moun ki renmen jan de videyo sa yo, wa va abòne, pataje l bay de twa zanmi ou konnen k ap renmen videyo sa yo tou. Ann swiv ansanm avèk nou. Anpil nan nou nan dyaspora ap travay di pou voye kòb bay fanmi nou an Ayiti. E mwen konnen anpil nan nou ta renmen gen yon pwojè konsa nan peyi nou. Plan m nan mwa janvye a se te pati tankou tout moun. Men mwen te poze tèt mwen yon kesyon, si m pati ak 7000 dola ameriken sa, nan konbyen tan m ap refè l ankò? Epi m te poze tèt mwen yon lòt kesyon, si nou tout kite peyi an, kiyès k ap rekonstwi l? An gwo, mwen te vle kreye pwòp avni m nan peyi Dayiti. Pyès kay sa se pa jis 4 mi ansanm avèk mòtye, men se pito fondasyon yon biznis ki pral pèmèt mwen viv ak dinite lakay mwen. Se poutèt sa, mwen chwazi pataje ti istwa sa ansanm avèk nou. Ebyen m ap tou pwofite di nou, si w se dyaspora, kèlkeswa kote w ap viv, ou gen ide vin konstwi an Ayiti, m ap konseye w rete gade tout videyo sa. Konsa ou va gen yon ide de kijan pri bagay yo ye an Ayiti. Kounye a, ann antre nan koze lajan. Konbyen sa koute pou fè yon pyès kay an Ayiti? Fòk mwen di nou tou, pyès kay la mezire 6 mèt pa 6 mèt. Sa vle di se yon pyès kay ki kare kare. Pou yon pyès kay ki fèt pou biznis, sa vle di se yon kay ki dwe solid. Li dwe gen anpil sekirite ladan l. Men kijan 7000 dola ameriken an pral depanse. Men avan m ba nou detay de kijan m te depanse 7000 dola a, fòk mwen di nou, lè n ap konstwi an Ayiti gen yon pakèt ka enprevi. E akoz de pwoblèm ensekirite a, piske se nan pwovens Leyogàn m ap viv, biznismann yo pase yon pakèt peripesi anvan yo resi fè yon ti machandiz antre nan vil Leyogàn. Bon brèf, ann antre nan depans yo kounya. Piske m ap fè konstriksyon an se nan yon mache piblik m ap fè konstriksyon an, ki se mache Brach, pou m te fè akizisyon tèren an, mwen te depanse anviwon 50 000 goud pou m te jwenn ti espas pou m ka fè pyès kay la. Apre sa, pou kesyon fondasyon, mwen te peye anviwon 4 nèg pou fouye fondasyon pou mwen. Yo te pran nan men m 15 000 goud. Pou m onèt ansanm avèk nou, m p ap ka ba nou detay de kijan 7000 dola a pase. Paske, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, lè w ap fè konstriksyon an Ayiti, gon pakèt ka enprevi. Ou toujou ap depanse an kontini. Men pa kont, mwen pral ka ba nou pri chak grenn bagay mwen achte. Tankou pa egzanp, m ap ka ba nou pri yon ba fè, m ap ka ba nou pri yon sak siman, m ap ka ba nou pri yon kamyon sab, yon kamyon gravye, yon kamyon wòch. Bon brèf, malgre se sou YouTube mwen pral lage videyo a, m ap fè videyo a pito an 2 pati. Sa se premye pati videyo a. Dezyèm pati an pral gen pri tout sa m achte yo. M ap mande pou w abòne ansanm avèk chanèl la pou w ka swiv avanti an. Dezyèm pati videyo a ap lage lòt wikend.